pou l fè kòb ke l depanse ladann nan. Ou wè sa m di w lan? Li ka plis fè yon mesaj pase de yon relasyon ke l te gen ki, kòman m te kapab di sa, ki kraze. Ok? Men l ap trè trè difisil pou l bay yon seri de gwo frap. Le poukwa? Paske l ap di bon, fòk li fè siksè nan albòm sa a. Ok? Fòk li fè siksè nan albòm sa a paske se yon albòm ki pral vann, fòk li fè kòb ladan l. Men kanaval la, kwè m si w vle, La Nèga li menm pèsonèlman li lage tout sa l gen anndan vant li deyò nèt. E la li tou pwofite bò frap, kèlkeswa l te pati opozisyon e pouvwa an plas, nèg la tou pwofite li menm pèsonèlman li kapab bò frap la. E lè konsa, kwè m si w vle, l ap fè siksè. Ou sa m di w non? L ap fè siksè. Medam, mesye, nou pral akèy ansanm avèk prezidan, vis prezidan, se ansyen prezidan, se pa vis prezidan, se ansyen prezidan Joseph Aka Michel Martelly. Kanaval 2017. David Noël. Clifford Vice. Production, bonsoir. Dadou DYS. Di yo sa. Pa wè sa ou menm. Bèl platfòm. Dadou, an flanneur. Bèl bout flanneur. Enjoy ou zanmi m. Mwen m pap baw manti. Sèl prezidan sèlman konn responsab 2 djaz nan lakou Channmas. Vice Souke, T-Vice, Djakout number one. Djakout. Konsa l ye. Moute desann sou Ravèna avèk ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Kwè m si w vle siveye nonm sa 2022. Misye ka pase woulo a ankò wi. Anbyans. Nicky Show. Moun Lafrans kòman nou ye? Joli zanmi m. Papouch. Ka jis mwen vini. Givni, comment ça va? Dis-moi, est-ce que ça va? Dis-moi, est-ce que vous êtes bel et bien branchés sur la bande FM? Mesdames, messieurs, 8 février, ici Disip, lauréat, production lakay présente. Disip, l'admission, grenn dola. 30 grenn dola. E pa anpil. Al pran kat nou. Yo deja disponib deja. Tcheke Bab Restaurant. Samson Barbershop. Franck Président. N ap jwenn kat yo. Ann tande l. Se bwè sa dous, sa dous. Sa dous, mesye, sa dous, wi. Ann koute. Tande. Ey! Mesye! Moute desann sou bra Bèna. Pale desann sou bra Bèna. Ey, wè, gade, wè. Li sonnen nan zòrèy goch la, mesye. M poko janm sezi nan vi m konsa. Desann sou bra Bèna. Moute desann sou bra Bèna. Desann, desann sou bra Bèna. Moute desann sou bra Bèna. Yes, wi, e medam, mesye, n ap pote rapid vit e yon planifikasyon pou e Clifford Vice. Wi, egzakteman, se sa li ye. Mass Konpa. Aprè Disip la, tèt dwat, Mass Konpa. Wi, m sezi konsa, mesye. N ap moutre nèg yo kote nèg fè bal isit. Wè sa m di w lan? N ap moutre nèg yo kote nèg fè bal isit. Clifford Vice. Egzakteman sa w tande a, se sa ke l ye. Wè sa m di w lan? Aprè Disip lan. E se Mass Konpa l ap ye. Mass Konpa. Wè sa m di w lan? Tout bagay deja di deja, tout bagay deja planifye deja, tout bagay deja pale deja. Wè sa m di w lan, nou pral fè senatè a vin ponpe la. Se yon bagay konsa li ye. E m konnen depi w gen Clifford Vice ansanm avèk ou, tout bagay kwit nèt. Kwit. Bon, jan m sezi konsa. Nèg depi lè l di l wi, l di wi nèt. Kwè m si w vle. Wè sa m di w lan? Yeah. Medam, mesye, anbyans lan ap kontinye mache. Nou deja gen 37 bòn minit aprè 8 è di swa. Deja ke nou menm pèsonèlman, nou pral, n ap avanse, n ap avanse rapid vit. E n ap avanse rapid vit la, nan fason ke nou menm pèsonèlman pou nou kapab pote anbyans sa lakay ou. E n ap avanse ansanm avèk anbyans la roi de Oki James, nou deja konnen ki te fè aparisyon nan Kim Parcy. Aprè sa, e Show Off, aprè Show Off, anbyans tèt dwat. Ok, ok. M rete kwè Disip se fevriye, mas, an avril, n ap gen Mass Konpa. An avril, Mass Konpa tèt dwat isit. Ou tande, Vice? Y ap pale, n ap pase, y ap ranse. Isi, la voix de Oki James. Yo rele misye Frè Sévère. Vye koze, nou ret poze pou Ayiti, n ap vanse. Sévère Asensio. Se mache tindi. Di Oki James. Men nou jire devan Bondye pou n rete soude. Sa kale pou tèt kole yo, nou tou limen. Pou Ayiti piti. Wisly Désir, depi Brezil branche. Pou Ayiti yo, nou tou limen. Kote konbatan an byen. Clifford Vice. Tou limen. Novanm 1803, Vètyè, Kap Ayisyen, yon batay kòmanse. Yon batay kòmanse. 210 an apre, tout Ayisyen te desann al pote kole. Pote kole, Kap Ayisyen. Se menm batay sila ki Kanaval 2014, mesye sa pran tout bagay. Bèl videyo, bèl kri, Ayisyen louvri je n, bèl tèks. Trase nou sou toka. Li pa kwè misye fè sa l pou l fè. Ayisyen louvri je. Sa souke lestomak li kankou Niki pitit lòm nan. Istwa n ap retrase. Hey, an nou jete, men n ap kenbe. Don Jefferson. Ayisyen louvri je. Don nan. Istwa n ap retrase. Madanm nan, tout bagay anfòm. Kòman pou n sòti, nou nou ka fòme. Woy! Tèt kole pou Ayiti pi djanm. Hey! M pral fè yon bagay la, sè mwen kòm animatè Ayisyen k avè l. Elèv lekòl. Nou pral gade l pou l wè. Mete swiv mwen byen. Sè mwen kòm animatè Ayisyen k ka fè sa. Kanno, se pa lanmò di se pousyè. Nou pa janm lanbe batay la pou l te ba nou respè. Gras a Henri Christophe, a Sitadèl Laferrière. Ayisyen reveye, reveye, reveye. Izo, Gonayiv tèt dwat. Gonayiv tèt dwat. Endepandans sou san konsyans yo. M pral fè yon bagay la, se sèl mwen kòm animatè ayisyen k ka fè l. Pa gen nèg ki ka fè l. Ki mare lespri. Fò a byen trase pou w ka fè l. Nou te libere, nou te inifye. Anbyans Kamon. Se nan tèt kole pou te kòmanse. Nou te pran libète n, nou te fè batay de Vètyè. Clifford Vice, pa gen pwoblèm, m ap nan vil la. Nou pa janm kanpe batay la. Mwen menm pèsonèlman m ta renmen rankontre w. Henri Christophe, ba Sitadèl la. Zanmi pa m tout tan. Clifford Vice. Non, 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 non. M pral fè yon bagay la, sè mwen kòm animatè isit k ka fè l. Gonayiv tèt dwat. Endepandans sou san konsyans yo. Sou sa ki pa vle peyi mache yo. Sou sa k pa dakò lekòl gratis yo. Jimmy Prophète, respè pou yo. Mwen menm pèsonèlman, sè mwen k ka fè sa. Sa k te nwaye an 2000. Kòm animatè. Sa k remonte an 2000. M rive nan peyi Lespay, mwen met ajenou nan pye m, yo priye. M tou gon ti pitit. Sa fè 2 fwa sa rive. M te rive Dèlma, yon timoun 18 an kouri sou mwen vin bo. Li di m li ki pitit lòm nan, pou jodi a m beni. Dyaspora! M rive Lespay, gon granmoun. 85 an. Pwoblèm pèp la. Sa w tande a, li manyen m, li di li ki pitit lòm nan. M pa tande lang li, men depi m tande w m beni. Jodi a m mèt mouri. Pou chase tèt, san konplèks, 2014. Nou pral gade sa m pral fè la. Gade, m pral kanpe avèk mikwo m. Fegens pran lari a. Chapo pati pran lari a. Marlène Saint-Simon pran lari a. Dirijan, si w bezwen konnen. Sèl mwen kòm animatè k ka fè sa. Palman, se pa chita pale ranse. Jèn gason ki gen fanmi pou okipe. Fanm vanyan w pa ka rechita bra kwaze. Pou chase tèt, fòs san konplèks, 2014. Pran, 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 pran lari a. Pèdi pran lari a. Tania Lemè pran lari a. Kòmandan Cécile pran lari a. Won vye lame. Sèl mwen kòm animatè ayisyen k ka fè sa. Pa gen moun ankò. Gen moun ki di m djòlè. Gen moun ki di pitit lòm djòlè. Men se pa vre. Kanaval la. Se Lafrik yo rele m le frère. Yo di m contre ma vie, quand il est guéri mon frère. Ann gade sa, gade lestomak mwen byen. Kòman m pral danse. Pa deranje mwen. Kite mwen pran ti plezi mwen. Si w pa deranje mwen. Tout moun ki sou stand yo, sa yo mande. Moun ki sou stand yo menm pèsonèlman. Lage bagay nan men yo. Bay anbyans pou sou fè dezòd. Fè lè nan pakou. Twòp bagay, twòp bagay, twòp bagay, twòp bagay, Niki. Gen nèg ki rele m le fils de Dieu. Pa deranje mwen. Sèl mwen kòm animatè isit k ka fè sa. Si w pa deranje mwen. Si gen moun k ap fè dezòd. Si lapolis pa gen kòd. Tande! Bon, m di w sa deja. Pa gen kanaval san anbyans. Kòman? Si Black Pressure fè dezòd. Rele lapolis. Lapolis pa gen kòd. Lapolis men machann kòd la. Pare w pou mwen. Galanri bouche. Silans total. Family Studio. Yves Leroy, men istwa peyi a. Men istwa peyi a. Men istwa peyi a avèk. Anbyans. Anbyans. La voix de Oky James. E Don Jefferson, Don nan di konsa ke, e Nicky, mwen pral Dubaï an fevriye a, wi, ou kab lage l baz. Gade non, m pap ba w manti Jefferson zanmi m. 20 fevriye, Dubaï tèt dwat li ye, Dubaï tèt dwat. Mwen menm se sa l ye. Sa fè m 21 peyi deja, Dubaï pral fè m 22 peyi. M te mande Jezi pou m te vwayaje, men m pa t mande l pou m te fè tout peyi sa yo. Gen moun k ap di m konsa, wi, sa k ap di wi se televizyon k voye l, sa k ap di se radyo, sa k ap di paske l animatè, sa k ap di konsa wi, se paspò l gen nan men l. Chak moun ap bay pawòl pa yo. M poko janm sezi konsa. Ayisyen byen konn tout bagay moun nèt. M poko janm sezi konsa. Sa k di e pa vre, yo lage l jan yo kapab. Ou konprann? Yo lage l jan yo kapab. Mwen menm pèsonèlman m konnen ke e mwen menm mwen se pitit lòm nan, m se le fils de Dieu. E m ap konn si Bondye lavi a li menm pèsonèlman li te bezwen paspò avèk viza pou l te vwayaje atravè lemond. Yo ta pri m anpil. Nou ta pri m. Nou ta pri m. Ou konprann? Nou ta pri m anpil, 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 anpil nou ta pri m. Paske mwen menm pèsonèlman kan ki saji ke m di m pral yon kote epi tèt dwat li ye. E m gen yon paspò ki gen 10 zan nan men m la, kwè m si w vle, li prèske pa gen paj ankò pou mete so. Tèlman m vwayaje. M sonje gen yon blan ki di konsa, blan di m, bon, ou menm menm, poukisa w gen w vwayaje konsa atravè lemond? M di misye, ban m di w yon bagay byen. Misyon m, se pou m vwayaje ke l ye, pou m al fè travay ke yo mande m pou m fè a. E m ap travay pou popilasyon an, m ap travay pou yon fanatik, m ap travay pou yon pakèt moun, fòk mwen vwayaje pou m al chache enfòmasyon pou yo. E m kapab di yo se sèl kòm mwen menm kòm animatè ayisyen ki konsa. M annik gon kat nan men m, m annik pase yon kote m prezante l epi sa w tande a la epi that's it. M annik bay kat la senpleman. M annik bay kat la senpleman sa w tande a la, m pase deja. San poze kesyon, san di anyen. Konprann? San poze kesyon, m poko janm sezi nan vi m konsa. Ou konprann? Premye fwa m sezi nan vi m konsa baz. M annik pase, m just annik bay li, sa w tande a epi lapè. M poko janm sezi konsa mwen menm. Sa vle di ke mwen menm pèsonèlman, se sèl sa mwen ke m gen nan men m kòm pyès, m annik just bay li, sa w tande a la, epi m pase m ale deja. E, medam, mesye, anbyans lan ap mache, anbyans lan ap mache, nou gon kanaval yo mande m la, fòk mwen pran tan m pou m chache, pou m wè kote l ye, e pou m jwenn moun, pou m jwenn kanaval la pou moun yo. Ou wè sa m di w la? E pou m jwenn kanaval la pou moun sa yo, kote l ye la? E. E n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. E ok. Ok, medam, mesye, an nou fè sa ki pi meyè a pou nou kapab avanse avèk anbyans lan, anbyans lan, ok. Paske nou menm pèsonèlman nou pa ka still rete kòmsi e konsa, fòk nou aranje nou pou nou fè yon bagay. Ok? E vwala, nou gen yon pakèt zanmi nou anba live la, fòk nou menm pèsonèlman pou nou salye yo. E anba live la, nou gen John Jefferson, nou gen Wisly Désir, e nou gen Danger Guerrier, nou gen Marie Claude, e nou gen ansanm avèk nou la tou, se kwè m si w vle nou gen Clifford Vice, ok, nou gen Clifford Vice ki ansanm avèk nou la, k ap pote presizyon pou nou anba live la, kwè m si w vle, gwo bout gason, bagay serye, e nèg lè l di w wi, l di w wi nèt, wè sa m di w, depi w wè misye di w l ap on kote, l ap la. Wè sa m di w la? Depi w wè misye di w l ap on kote, l ap la, ou mèt konte sou li, l ap la paske pa on nèg ki janm kòmsi pale e pou pale. Se on nèg lè l di w on bagay, li di l, li fini, epi sa w tande a la, e tout bagay fini nèt. Medam, mesye, nou pral avanse ansanm avèk Kim Porcy, kanaval 2002. M kapab di se nan kanaval sa a, mesye ki rele Oky James lan fè aparisyon l. E misye te pot bagay, misye te pot bagay nan kanaval sa. Kwè m si w vle nou pral tande ansanm. Medam, mesye, Savoir Faire, ansanm avèk Kim Passy. Anbyans kanaval avèk Nicky, pitit lòm nan, le fils de Dieu. Deja pase 49 bonnes minutes après 8 è di swa, mesdames, messieurs, vous êtes bel et bien branchés sur la bande FM. Salutations spéciales avec Emmanuel Tout-Puissant, dit Bel Artiste. Chak ane ki rive, yo toujou ap mande. Fanatik mobilize, fòk moun pase pase. Ah, se li ki toujou fè nou danse. Men se ladan nou toujou. Mesdames, messieurs, ici, Kim Passy, Carnaval 2002. Pa manti. Kanaval sa te gon pakèt gwo potorik gason ladan. Mesye Cliff, Mesye Rocky James, Délice, Mass Power, Mesye Boudjou, Haitian Boudjou. Yeah, Vice. Alè, mwen menm pèsonèlman, fòk oblije kanpe mizik la pou m kapab bay presizyon sa ansanm avèk Vice. Kwè m souple, Gazzman Couleur, l ap pase nan show a kanmenm. L ap pase nan show a. M kwè djaz la depi l ap antre la, m ap sou lè lye. Wè sa m di w la, misye ap pase nan show a pou l vin fè yon ti pale paske nou gen pawòl pou Gazzy. Gazzy pa ka just vini pou l ta lage l konsa. Wè sa m di w la? Fin lage mèt, monchè. Wè sa m di w la? Fin lage mèt. Gazzman pa ka vin la pou l ta pase l konsa. Wè sa m di w la? Se vrè ke mwen menm pèsonèlman, m gen pou devwa kouvri bal la, m ap kouvri bal la. Wè sa m di w la, m ap gen entèvyou avèk Gazzman kanmenm, kèlkeswa jan sa ye. Wè sa m di w la, men n ap gade pou nou wè si l ka pase nan kay la la, oubyen nou ka deplase tou. Wè sa m di w la, so sa pral depann de aktivite nou, si gen kòl bagay, paske nan jou sa nou gen plizyè lòt bagay ke nou gen pou nou kouvri. Eskize m. Nou gen plizyè lòt bagay nou gen pou nou kouvri. E nou gen yon lòt fèt nou pral kouvri. M kwè pandan nou nan lari nou ka tou pase lage yon bagay nan men nèg yo, wè sa m di w la, paske nèg yo ap antre la de 7, kwè m si w vle, oubyen le 6, je crois. E ap gen bagay, ap gen bagay, Gazzman ap pase nan kay la la pou l vin fè yon lòt bagay ansanm avèk nou, medam, mesye. Wè sa m di w la? Ann tande ansanm, Kim pase. Salutations spéciales avec Sylvain Auxence. Je suis Sylvain, PDG de la radio Love FM. PDG, bonsoir. Deja, medam, mesye, nou gon PDG ki antre anba live la la. Se Sylvain. Océan. Se PDG Radio Love FM. PDG, di nou kote radyo sa ye, souple. Di kote l sitiye nan vil la. Èske se Ayiti? Entènasyonal la? Pale avè nou, DG. December, January, February, March. Vice, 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 ap pote presizyon pou nou la, kwè m. Monchè, bon m di w bagay byen. E kwè m si w vle, kwè m si w vle, e yon atis, yon atis, li kapab deside li menm pèsonèlman li pa bay entèvyou, wi. E li gen dwa deside pa bay entèvyou. Men, e m pa rete kwè Gazzman, Gazzman Couleur li menm pèsonèlman, li ta fè sa. E si l ta fè sa, mwen menm m t ap blèf li anpil. E li konnen m sou yon pi gwo platfòm, m t ap lage sa. M t ap lage l. Ou wè sa m di w lan? Paske, kwè m si w vle, lè w antre nan yon vil, fòk ou pale. Deja nou gen Clifford Vice ki di nou konsa ke Gazzman fòkè nan sans sa wi anpil. Li t al o Brezil, li te prezante nan bal, li te gen yon animatè ki te mande l yon entèvyou, li pa t vle bay li. Depi w wè sa, nou konn ki bagay k ap travèse anndan Disip nan moman sa la, se sa fè ke li gen dwa pè bay entèvyou li. Poukwa? Paske li konnen nèg yo pral pale de Disip. Kòman djaz ap dewoule. Nou konnen pou ti bout tan sa la, ki valè deblozay ki fèt anndan djaz la. M poko janm sezi nan vi m konsa mwen. M poko janm sezi nan vi m konsa. Ou pa wè sa ou menm Clifford? Ou sa m di w lan, mwen m t ap blèf misye anpil. Trè trè blèf. Dayè mwen se mwen k ap host pwogram nan, ou sa m di w lan. Wè misye ban moun ti entèvyou. Fò Gazzman vin pale la monchè. Sou tab tounant sa la. Fò misye vin pran benediksyon sa. M poko, m p ap ba w manti, fò misye vin pran benediksyon sa. Gazzman pa ka pa vin pran benediksyon sa monchè, fò l vin pran l. Fòk li vin pran benediksyon an. Deja, medam, mesye, n ap salye Mesner, Mesner Dessources. Nou gen Edmond ki anba live la ansanm avèk nou la tou. Nou gen Polinar Guerra también ki avèk nou la. Buenas noches. Ok, n ap avanse, medam, mesye, ansanm avèk Kim Poxy, à la voix de Samira. Yo mande de twa fwa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Alon pran lekòl pwofesè. Medam, mesye, gen yon ti koupi la, rapid vit, fòk mwen jere sa. Fòk mwen jere ti koupi sa. Fòk nou tout fè ti ekonomi. Men di m kisa tout sa vle di. Yes! Ma rele, ma kriye, ma rele. M p ap ba w manti, kanaval 2002 sa, te fè bagay. Ma kriye, se. Medam, mesye, pase 56 bòn minit aprè 8 è di swa. Lè a rive pou nou kraze radyo. Nou pral kraze radyo. Yo mande de twa fwa. Yo mande de twa fwa. La voix de Cliff. La voix de Ronald. Paix à son âme avèk mesye sa. Mesye sa di babay deja. La voix de Samy. Sa w ap fè m. Ka fè l! Mestik Kali kòman nou ye? 8 fevriye, isi. Disip L'Oréal ye. Vin danse bal. Mesye, mwen menm m p ap pran nèg avèk tenis non. Tout nèg shoes, soulye, vès. Mwen m p ap ba w manti. Vès k ap sou mwen an, Dubaï l ap sòti. Dubaï l ap sòti. Ou pa wè sa ou menm? Daniel Cruz, Brasil Blanche. Boa noite. Quem fala português? Você fala português? Se você fala português, você pode falar comigo agora. Você tem uma coisa pra falar comigo agora? Você pode. Woy! Bon, jan m sezi konsa. Sèl animatè ki pale 9 lang. Bon, jan m sezi nan vi m konsa mwen menm. Premye fwa m sezi konsa. Ou pa wè sa DG Yvenson? 9 lang. Peyi Dubaï rele m, m pale avè yo. Tout Endyen rele m, m pale avè yo. Brezil rele m, m pale avè yo. Moun Mestik rele m, m pale avè yo. Yes, sa w ap fè, se te avèk nou e Kim Porcy, Kim Porcy Carnaval la 2002, e ki te akonpaye ansanm avèk mesye Oky James, e avèk anpil ti mesye nèg yo te fè yon bagay serye, kwè jou vle kanaval sa te fè siksè. Medam, mesye, nou pral akeyi ansanm avèk Chachou Boy, Ala kelele. Bon, jan m sezi nan vi m konsa, ti kanaval sa yo dous anpil. Ann tande! Samy nan lakou Miami li menm pèsonèlman, misye tonbe nan fè fim. M p ap ba w manti, gwo reyalizatè, gwo kameramann. M kwaze a piti sa nan Hollywood. Misye di m, Nickys, pitit lò nan sa w vin fè la. Ou kwè m konnen se leta w te ye nan peyi w. Kounya se pa mikwo w gen nan men w. M di misye se pa fòt mwen. Bondye voye m fè yon sèvis, m sèvi popilasyon an. E kounya m ap fè yon lòt bagay. La voix de Chamie. La voix de Ricardo. Deja pase 2 bòn minit apre 9 è di swa, lè a rive pou nou kraze raje, medam, mesye. Nou pral lage. M te ka fè plis tan ansanm avèk nou, men malerezman, gon lè pou kòmanse, gon lè pou fini. Nicky Ambiance Naval. Men sa m p ap ba w manti, nèg yo te gen twal sou yo tout bon, wi. chè. Afilezyèn tout ti medam yo nan pwale. San gade dèyè tout ti mesye n ap defile. Dejilò pral fè nou tout. Mwen m pap baw manti, depi w pale de Dejilò, de Niki pitit lòm nan, li di, e mwen menm papa, mwen menm zanmi pa m tout bon wi. M pap baw manti, yo rele misye ti ougan. Ti mesye yo nan panche. Afilezyèn tout ti medam yo nan pwale. La voix de Dejilove. Ti mesye n ap defile. Dejilò pral fè nou tout danse. Ayou! Ala kelele. Ayou! Ala kelele. Ou pa wè l fèt menm jan? Ou pa wè sa ou menm? Ala kelele. Ala kelele. Ayou! Ala Ayou! Ala filezyèn tout ti mesye yo nan panche. Mesye poko janm sezi konsa. Tande l. Ayou! Ala Poko janm sezi konsa. Ayou! Ala filezyèn tout ti mesye yo nan panche. Ala filezyèn tout ti medam yo nan pwale. San gade dèyè tout ti mesye n ap defile. Dejilò pral fè nou tout danse. Ayou! Ala kelele, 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 ala kelele. Ala kelele. Ala kelele. Ala kelele. Yo wè m bande se. Mama we. Aye, di papa mwen kite m ale. Sa menm. Espesyalman, n ap kòmanse remèsye tout moun ki te anba live la ansanm avèk nou. Ki te pase ti tan ansanm avèk nou. Espesyalman Radio Télévision Medi Coffee Los Angeles, Radio Boukman, Radio Commercial, Radio Atout, Radio Vision Unique. Côte d'Ivoire, bonsoir. Tunisie, kòman nou ye? L'Espagne, Barcelone, bonsoir. Chili, kòman nou ye? L'Argentine, bonsoir. Moun Brésil, bonsoir. Uruguay, Paraguay, bonsoir. Bolivie, Équateur, kòman nou ye? Ala kelele, ala kelele, ala kelele, ala kelele. Bon bagay mwen renmen nan kanaval sa. Ayou! Marie-Claude! San Diego branche. California, bonsoir. Ayou! Ala kelele, ala kelele, ala kelele, ala kelele. Ala kelele. Ala kelele. Ala kelele. Moun New Jersey, bonsoir. Mesye dam la France, kòman nou ye? Mes amis à travers de la ville de Tijuana, encore une fois. Mwen swete nou ke Bondye beni nou. Tout sa k te gentan dòmi, sa k t ap gade nou. Ke louwanj Bondye a kouvri yo. Mes amis à travers de la ville. Montréal, Canada, bonsoir. Miami, Florida, kòman nou ye? Ala kelele. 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 Papa mwen. Mesdames, messieurs, encore une fois, ici, d'ici, l'admission, 30 dollars. Kèlkeswa te gen madanm ou pa gen madanm, 30 dollars. Mwen m pa pran nèg a tenis. Tout nèg soulye. Choose. Encore une fois, 20 février k ap vini la. Niki pitit fanm nan nan peyi Dubaï. Moun Dubaï m ap vini. Sa blan te di m. Jalo wachun de kidnap people why. Mwen menm m pap ba w manti. Lè blan sa rele m kisa w tande blan di m? Se di m èske se Niki pitit lòm nan? DG a di wi se misye. Kisa w tande blan di m? Nou pral tande toutalè. Pa gen afè la pou jan m sezi konsa. Ti mesye sa radote vre mesye. Nèg yo ranse konsa. Mwen jan m sezi konsa nan vi m menm. Ap gade ti mesye sa m toujou sezi nan vi m. Yeah, e medam mesye, e lè a rive pou nou kraze raje, nou pral kraze raje. E fòk nou ale. E jan ke m anonse nou an, medam mesye, 8 fevriye, isi Baja California, e Disip, 8 fevriye, Disip, l'admission 30 dola. Pour l'info, il faut d'appeler avèk tout e otorite ki gen pouvwa pou 24 sa, ou ka pase nan Bab Restaurant, Sonson Barbershop, w ap jwenn kat yo. Kat yo gentan disponib deja. Vin achte kat nou pou n al danse Disip, medam, mesye. Pou n al danse Disip. E se loreya li ye, li pa lòt, kon jan m di w lan, se loreya ke li ye, li pa lòt. Li p ap janm yo. Se loreya ke li ye. Ok? Medam, mesye, nou prale, nou rive nan fen, nan fen, nan fen emisyon an. E fòk nou menm pèsonèlman, fòk nou kraze raje pou n ale paske nou pa ka rete e konsa pou nou ale. E mwen menm pèsonèlman, m gon jan lè m prale, m toujou fini emisyon m yo avèk yon lòt bagay ke tout moun toujou renmen. Ou wè sa m di w lan? E m te vle jwe yon rèv pou nou, bon bòdèz pasi. E m poko konnen la, m ap chache l. Gon moun ki mande nou bòdèz pasi a la, tout kote se zen. M ap jwe bòbèch sa pou nou. Bòbèch, tout kote se zen. E la voix de Tina, jodi a nou te gen pou nou gen Tina nan studio ansanm avèk nou, men malerezman, e li pa gentan, li pa gentan e vini. Paske ou konnen pou l sòti, pou Tina sòti Miami, pou l rive la, se yon pakèt bagay, ok? Se yon pakèt pakou, yon pakèt bagay. Tina toujou ap di nou, monchè, Nicky, bagay, ou konnen trajè a kòman l ye, ou pa ta ka, ou pa ta ka lage l konsa. M di, men Tina, e pa fòt nou, paske e jan bagay la ye a, fòk nou konsa pou n lage l de menm pèsonèlman, nou pa ka lage l e jan w vle a, e konsa pou n lage l de menm pèsonèlman. Deja, medam, mesye, e n ap remèsye tout moun nèt, espesyalman ki te la ansanm avèk nou, e anba live lan, ki te pote sipò nou, sipò yo ansanm avèk nou. E nou deja konnen, e jan ke m te di l la, 8 fevriye, Staff Production Lakay ap prezante nou Disip. Disip, l'admission, 30 dola. L'admission 30 dola, ok, l'admission 30 dola. E kèlkeswa moun nan ki ta bezwen kat nan moman sa la, li kapab kontakte nou. Konsa m di w lan, li kapab kontakte nou e rapid vit ke posib pou l kapab jwenn tikè pa l la. Rele Franck, konsa m di w lan, pou kapab jwenn, rele ti mesye yo, di ti mesye yo, mwen menm pèsonèlman m bezwen kat. Ou kapab kontakte nèg yo nan 664, konsa m di w lan, 664 34 28 27 3. Ok? E ankò yon fwa nou kapab di, ou kapab kontakte nan 664 342 82 73, 664 460 06 09, 664 229 36 06. Nou kapab kontakte nèg sa yo pou nou kapab jwenn kat pa nou an. Kat yo disponib deja, yo la. Mwen menm mwen di sa deja. Depi yon moun fre pase m nan bal sa, m pa met rad sou mwen isi ankò. M pa mete rad sou mwen isi ankò. Le poukwa paske se mwen li ye. Li pa ka lòt. Ou pa wè sa ou menm. Mwen sak sa m met sou mwen al gade pou wè nan peyi Dubaï yo soti. Dayè mwen menm m ap an arab. Pou jan m sezi nan vi mwen. Mwen menm m ap an arab. Ou konprann? M ap an arab. Ok. Medam, mesye, isi 8 fevriye 2020, staff pwodiksyon Lakay ap prezante nou e ADIH. Bon, jan m di nou, ADIH ap prezante nou pwodiksyon Lakay, ap prezante nou Disip, Disip Loreya. Nou pral Loreya kote Gazzman koulè li menm pral met bagay nan men moun yo pral danse. Bon, jan m di nou, admisyon 30 dola. Et pour l'info, il faut appeler avec 664 342 82 73, 664 460 06 09, 664 229 36 06. Aple ti mesye yo pran kat pa nou an. Pran kat pa nou an pou nou al danse Disip. Ok? Pou nou al danse Loreya. Pa la e Loreya li ye, li pa lòt. Li p ap janm yo. Se nou li ye. Ou sa m di nou, li p ap janm yo, se nou li ye. E medam, mesye, kwè m si w vle tou, nan jou k ap vini yo la, nou pral gen, e nou kwè nou kapab gen yon, DJ Fernando kapab prezante nou yon pwogram la, ou sa m di nou la, men afich yo poko tèlman kòm fin set up, sa fè misye poko lage l nan men nou. Men mwen te kwè k ap gon baky la, w ap gon baky, e ki pral fè aktyalite nan vil la la. Medam, mesye, nou rive nan lè pou nou kraze raje. E n ap remèsye tout lòt stasyon radyo ki te relye emisyon sa yo ansanm avèk nou. E mwen menm m ap redi l, a chak m ap fini, a chak m ap kòmanse m di l, a chak m ap fini tou fòk mwen di l. Ou sa m di w lan? Citation de motivation. Ok? Une personne qui ne lit pas n'est pas supérieure à une personne qui ne sait pas lire. La parole, la parole, la parole de Mark Twain. E otè sa ki di sa. Rale diksyonè nou, al gade kisa misye di. Yo rele m le fils de Dieu ni ki pitit lòm nan. Gen moun ki ban m ti non sèvitè lakwa, gen moun ki di m le fils de Dieu, gen moun ki di m filho de Deus. Mwen menm m konnen depi yon moun touche m sou latè l beni. Non pa m se Nicky pitit lòm nan le fils de Dieu. Daka pou mwen, mwen kraze raje, m ale. Randevou ap yon lòt lè ankò. M ap kite nou nan de men Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Nou konnen e Bondye lavi a, li menm pèsonèlman, lè ke li chwazi bay pitit li pòtinite, li bay li. Ou sa m di w lan? Li bay li. Paske nou menm pèsonèlman nou pa ta ka rete endiferan pou nou pa fè l. Gen moun ki konn ap di, bon poukisa misye e l ap bagay, m di misye nèg yo se pa fòt mwen, se konsa m fèt. Ou konprann? Se konsa m fèt. Se sa fè yo rele m pitit Bondye lavi a. Gen moun ki konn ap di m e ou vwayaje twòp, sa k ap di m ou te desann twòp, men se travay Bondye a m ap fè, travay pitit Bondye a m ap fè. M se sèl animatè. Ok, e medam mesye, e nou gen zanmi nou ki te parèt anba live la, ki te vin ba nou love la, ki se Benson César, nou gen Elias e Pretit, wè sa m di w lan? Elisa Pretit, nou gen Charlotte ki te la ansanm avèk nou. E medam mesye, n ap avanse, n ap avanse, nou pral kite nou avèk yon bon ti kanaval kote nou kapab e enjoy nou, enjoy nou, wè sa m di w lan, avèk yon bèl ti kanaval. Mwen menm pèsonèlman m sonje e lè m te konn al gad ti kanaval sa, e li te konn, li te konn. Ok. E medam, mesye, nou prale, nou prale, nou prale, nou prale, n ap avanse. E mwen menm pèsonèlman, m kapab di avèk tout moun nèt an jeneral. E gon ti teknik tou piti la, gon ti koupi tou piti la. Ban m wè èske m kapab retire sa. Paske mwen menm m vle lè m prale fòk mwen kite yon ti bagay pou nou, pou n enjoy nou. Ou wè sa m di w non? Trè trè byen pou nou enjoy nou. E paske m gen p ap jwenn kanaval la. M gen p ap jwenn kanaval la. E paske kote l te nan folder a, li yon ti jan lwen. Ou konprann, li yon ti jan lwen, li yon ti jan lwen, li yon ti jan lwen. Ok, e lè nou rive pou nou kraze raje, paske fòk nou ale. Fòk nou ale. Ok, medam, finalman ke nou pa jwenn, nou pa jwenn, nou pa jwenn kanaval la. Ou sa m di nou, nou pa jwenn kanaval la. E, men, n ap kite nou avèk yon lòt kanaval paske nou pa jwenn li. Ou sa m di nou. E fòk nou ale, nou pa ka rete. Paske lè a li menm pèsonèlman li gentan brè nou la, li deja pase 20 bòn minit, men fòk nou pa ka kenbe bagay yo pou kont nou konsa. Ou wè sa m di nou? Ok. Bon, bon. Ok. Medam, mesye, nou menm pèsonèlman nou nan lè a rive pou nou kraze raje, fòk nou ale, nou pa ka rete pou nou pale. Medam, mesye, ankò yon fwa, m kapab di avèk tout moun nèt la. M ap kite nou nan de men Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Avèk nou, Niki, pitit lòm nan, le Fils de Dieu. Ici, Voix des Îles. Mèsi tout moun ki t ap ban nou live la, anba live la. Tout moun ki t ap ban nou love la, anba live la. Mwen menm m ap lage pou m ale. Se pa de twa ti tèt grenn. Taka mwen menm pèsonèlman m kraze pou raje pou m ale. Medam yon gran bizou. Mesye yon lanmen fèm pou nou. Taka pou mwen menm kraze raje. Randevou a pou samdi avèk yon lòt anbyans kanaval. Taka mwen menm m pa bay tout moun nan. Randevou a pou samdi.